Gatos, non pa m se Mackenson Désir, non chanèl la se Katon de Bòs. Nou pral montre w kòman ke ou kapab kache yon kont WhatsApp, kòman ou kapab kreye yon rakousi, kòman ke ou kapab epengle yon kont WhatsApp. E pa bliye abòne avèk chèn nan, n ap tounen aprè poz la. Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Vwala, e jan nou te di w talè a, e nou pral montre w e kijan ke ou kapab kache yon mesaj enpòtan, e si toutfwa ou gen yon moun ke w ap chat avèk li, ou pa ta vle pèsòn wè mesaj sa, e answit, e telefòn nan ou gen dwa prete yon moun li, epi ou pa ta vle wè, pa ta vle moun nan wè e konvèzasyon ou menm avèk e moun ou t ap chat avèk li a. E nou pral montre w tou kòman ke ou kapab e epengle yon kontak sou kont WhatsApp ou. E egzanp lan, e si toutfwa ou gen 10 20 moun k ap ekri w, egzanp ou ta gen mennaj ou ou chat avèk li souvan, e, eskize, e ou ta vle, e menm lè w gen 20 moun k ap ekri w, e pou kontak la toujou rete anlè, pou l pa janm desann, pou l toujou rete anlè tèt de paj la, jan w ap gade la, de mis kontak mwen genyen la ki gentan epengle. Ebyen, kijan pou fè sa, e nou pral montre w. Vwala. Ou wè mwen gen lis kontak sa yo la. Ok, mwen gen tout lis kontak sa yo. Nou pral epengle yon kontak e pou kapab wè e sa ke m di w lan. Dakò? E m ap epengle e dezyèm kontak la. Ok, dezyèm kontak sa, m ap epengle l. Epi m pral ekri yon mesaj sou premye a, epi w ap wè premye a p ap ka moute anlè. Ok, men avan ke m fè sa, m ap voye yon mesaj sou premye kontak la pou kapab wè. Dakò? E m ap voye yon mesaj sou premye kontak la. Vwala. E ou wè la, mwen gen yon mesaj sou premye kontak la. Ebyen, kounye a la, e si toutfwa, e mwen ta epengle dezyèm kontak la, mesaj sa ki vini nan premye kontak la ki se Lourdy, e li p ap kapab moute anlè, e se anba l ap rete paske mwen gen yon kontak ki epengle, ki enpòtan pou mwen, ke m pa vle desann anba. Ok, m ap epengle e dezyèm kontak la. Pou m epengle l, m ap klike sou kontak mwen bezwen epengle a, m peze dwèt mwen sou li. Ok, e w ap gade anlè la, w ap wè li make 1, epi l make yon epeng la, e kote pou m delete li, kote pou m mete l an silans. E la, se kote pou m kache mesaj mwen an, kont mwen an, kont moun ke m genyen e m ap chat avèk li an, m pa vle lòt moun wè. Ok? Ebyen, pou m epengle l, m ap klike sou epeng sa. Imedyatman m klike sou epeng lan, mwen epengle l, ou gade la, ou wè yon ti epeng parèt, sa vle di kontak sa, menm lè m gen 10, 20 moun ap ekri m, l ap toujou rete anlè, li p ap janm desann. Ok, m ap ouvè kontak sa, dezyèm nan, moun ki ekri m lan, epi m pral voye yon lòt mesaj pou kapab wè mesaj li a ap rete anba, l p ap janm ka monte anlè. Ok. Non, se mwen ki pou ekri. Ok, se moun nan ki pou ekri m dabò. Ok, se moun nan ki pou ekri m e pou kapab wè mesaj la. Ok, ou wè la, mesaj li a vin jwenn mwen. Ok, ou wè mesaj li a vin jwenn mwen, li pa fouti moute anlè la. Paske anlè la, m gentan epengle l, li pa sipoze desann. Ebyen, e m ap ouvè mesaj sa. Ok, mwen ouvè l. Ok, si m ta di, bon, e moun sa ke m ap chat avèk li an, mwen pa ta vle pèsòn gen kontak e wè konvèsasyon mwen menm avèk li. Ok, se m vle e mesaj mwen menm avèk li sipoze rete prive. Ok, pou m mete l an prive, pou pèsòn pa gen kontak avèk li, si moun nan konnen e fason an l ap ka jwenn li, alò fò m di w sa. Men si l pa konnen kijan pou l kache yon kontak e yon mesaj kèlkonk, e li p ap ka jwenn li. Ok, m ap klike sou li, kontak mwen bezwen kache a, m ap klike sou li, ke m pa ta vle pèsòn wè l. Ok, m klike sou li, ou wè la m koche l. Si m vle m ka mete nenpòt plizyè, tout kontak mwen gen la, si m vle m ka kache tout, pèsòn p ap gen aksè avèk yo. Ok, il suffit ke moun nan pa ta konnen kijan pou l jwenn yo. Ok, e la, ou wè la, mwen gentan epengle l, ebyen kisa m ap fè? M ap pral klike devan klòch la la, ou wè ti kare sa, m ap klike sou li, ebyen mesaj sa l ap deplase la, l ap kite espas sa, li pral kache anba e nan achiv, nan achiv e telefòn anba la. Ok, m ap klike sou li. Imedyatman m klike, ou wè la, li soti kò l la, ou pa wè l. Ebyen, pou m jwenn li, kisa m ap fè? Se swa mwen klike la, nan anlè la, egzanp, m ap klike, m ap ekri non moun nan, l ap monte. M ap ekri Lourdy. La, ou wè li gentan monte. Ou wè la, li make achive. Sa vle di, moun sa li nan achiv mwen. Ok, m ap klike sou li, sou achiv. La, moun sa, li, m ap di, m ap voye yon mesaj bay moun sa. Ok. Pou kapab wè. Mwen voye yon mesaj bay moun sa, ebyen kounye a li vin remoute anlè ankò. Ebyen, e kounye a la, e mwen pral montre w yon lòt fason kote ke kontak sa, ou ka mete l sou ekran telefòn nan an fòma WhatsApp. Men sof ke se imaj moun nan k ap sou li. Dakò? E si toutfwa m pa ta vle nan pede antre sou WhatsApp, moun sa m toujou ekri avèk li souvan, ebyen, m ka kreye yon rakousi pou li, e kote ke m kapab jwenn li, e egzanp, mwen soti, donk m ap kapab jwenn li deyò e ekran telefòn nan la. Dakò? Ebyen, pou m fè sa, mwen prale nan WhatsApp. Mwen ouvè WhatsApp, ok, mwen ouvè kont moun nan, kòmsi se yon mesaj mwen t ap voye ba li, mwen klike sou li. Ok, lè m fin klike sou li, ou wè kote ki gen 3 ti pwen sa yo anlè la, m ap klike ladan l, mete dwèt mwen sou li. Vwala, lè m mete dwèt mwen sou li, kounye a la m prale anba la kote ou wè k make plis lan. Ok, m ap klike sou li. Ebyen, kounye a la, e li vin ban m yon lòt paj. Lè m rive la ankò, m ap vin anba la ki di ajouter un raccourci. Il suffit ke m fè sa, m prale sou ekran telefòn nan, m pral jwenn kontak sa ap tann mwen. Ok, li gentan ajoute, m pa gen anyen pou m fè, m ap soti sou WhatsApp. Ok, m prale deyò, m ap ouvè paj sa. Ok, ou gade la, ou wè e li gentan parèt an fòma ikon, ok, an fòma e aplikasyon, ok, li gentan la. Ok, si m di bon moun sa, se yon moun mwen ekri souvan, m pa bezwen al nan WhatsApp pou m ap chache, m jis klike sou li. Vwala, e m al sou li dirèk. Ebyen, si m ta di m ap efase l, ebyen, m ap jis klike dwèt mwen sou li, ok. M peze l, ou wè la, e ti poubèl la gentan parèt la, epi m pran li, m drage l, m moute l, m lage l nan poubèl la. La, m delete li. E mwen panse videyo sa te fè w plezi e ou aprann avèk nou. E m mande pou w abòne avèk paj la, ok. Like paj la e pataje l. E pou pwochèn videyo nou genyen k ap soti pou w ka genyen tout chans pou w jwenn li. Dakò? Tchaw. Me sit down and a watch dem. Hey. Me hear the ghetto youths dem a chat dem. Woy, woy, woy. And if a judgment a long time.